Ya, men, men, pa pran yo pou mwen. Konbyen? E sa 200 a 250. Yon sa ki ole. Ole, monchè. M pa ka pral nan bagay yo. Ole, ole. Èske w panse sa bon? Ole, ole nèt. Ole, ole. Konsa? Ya, ya, ok, ok. Medam, mesye, jan ke n ap obsève la, nou gen avèk nou la, Ole Ole Nèt, Ole Ole Nèt. Kòm dabitid, nou te kab di Jele se bastyon jèn sa ki ap vann kokoye. Ole Ole Nèt, sa k ap fèt zanmi m? Bon, ou konnen, piti piti nou la n ap bouje. Yo, kote non sa soti? Ki vrè non w tou? Bon, non pa m se Destin Kendy. But, anfèt, mwen itilize mo Ole Ole Nèt la pou yon sòt de slogan sòt nan kokoye a, ole ole nèt. Enpòtan, nou wè ke w ap bay moun yo anpil kokoye, depi kilè w ap bay moun jele kokoye menm? Sa fè deja 8 an. Ok. 8 an, se kokoye a k fè tout bagay pou w? Bon, wi, oparavan e kokoye a, men avèk kokoye a, m al lekòl, m aprann lòt metye tou. Ok, aprè de vann kokoye, kisa w fè nan lavi? Non, anfèt, m se yon pwofesyonèl. Ok, kisa w aprann? Enstalasyon. Ok, enstalasyon pano, invètè. Egzakteman. Ok. Kounye a m konte toujou, depandamman de kòman aktivite a ye, jis pou m jwenn yon ti kòb ankò pou m al aprann de bagay m te swete renmen, m te swete aprann. Ok, kisa? Se klimatizasyon avèk refrijerasyon. Ok, enpòtan. Nou wè ke gen yon bès nan, m te kab di sou plas Jele, lontan lè w di Jele, prèske chak jou moun vini Jele, moun vin bwè kokoye, moun vin pran bon van, vin manje tou sa. E an se sans, vi avèk wout la ki pa fèt chaje pousyè, vin fè moun yo pa twò vini Jele. Kisa sa fè pou ou pa bò kote pa w? Bon, li pote yon enpak sou biznis lan, koz kantite m te konn fè a, m jis pa fè l, m pa fè l ankò. Donk, mwens moun vini, menm lè wikenn, mwens moun vini. Pa rapò a wout la, wout la kraze, pousyè, bon, moun yo pa vini tèlman. Nan sans sa, kisa ou vle, kisa w ta renmen e kisa w t ap mande tou? Enben, kisa m t ap mande? Bon, m mande pou Leta ta pran responsabilite l an chaj. Fè wout la, epi mete plis bèl bagay nan plaj la k ka atire moun. Pa sèlman fè wout la, fè wout la se youn, men moun k ap vin Jele a fòk li konn kote l ap vini an. Kote l ap vini an vle di kisa? Yon kote ki pwòp epi ki an sekirite. Donk se sa m ta swete ke Leta pran sa an chaj. Ok, pou anpil moun k ap swiv Ole Ole Nèt, si ke ou gen yon nimewo telefòn, kòman yo ka fè jwenn ou? Bon, pa gen pwoblèm non, m gen yon sèl nimewo telefòn m ka ba li e l toujou disponib. Ok, ki nimewo? Bon, nimewo a se 31 78 90 76. Ok. Ou menm, antanke jèn, anvan ke nou ale, ki ap fè travay sa, e yon mesaj pou jèn k ap swiv ou, kisa l ye? Bon, anfèt, depi avan peyi a potko konsa mwen m te toujou ap tcheke yon bagay pou m te fè. M konseye tout jèn chèche yon bagay pou yo fè, pou yo pa enplike nan move zak. Dayè mwen m se yon, bon, m se youn nan moun ke anpil moun konnen atravè rezo sosyo. Pa premye moun k ap fè sa avè m. M fè sa avèk Johnson Napoléon deja. Anfèt, si m te gen yon move imaj, tout moun t ap gentan wè l. Ou konprann? Donk, ke moun yo chèche, ke chak jèn chèche yon bagay pou yo fè kòm aktivite pou reponn a bezwen yo. Ou konprann? Piti kou l ye. Ok. Enpòtan. Nou di w mèsi, pòte w byen. Ou menm tou frè m, pase bòn joune. Yeah, one love, man. Alright.